sa li ye. Amèn, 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 amèn. Wi, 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 wi. Di sa manman pa ka fè, di w Bondye. Èske w la, èske w la avè m? Se sa. Li ranje yon si bèl koulè pou mwen devan li. Èske w kwè Bondye ka fè l? Èske w kwè Bondye ka fè l la? Si w kwè l ka fè l, ouvri de bra w, ouvri de bra w ba li sèlman. Nan fen dane a, l ka fè l pou ou. Li sa depite pa ka fè a, Bondye pa m nan. Dispoze kè w, dispoze kè w. Enkyete. Ah, wi. Epi leve men w konsa, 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 konsa. Oh wi, m temwanye. Leve men w pi wo, pi wo. Gade Jezi pou di sa. Si w pa leve men w pa di sa, si w pa leve men w pa di sa. Mwen temwanye Bondye. Mezanmi, mezanmi. Sa majistra yo pa ka fè a, Se sa k fè m pral temwanye a. Se sa k fè m pral temwanye a paske Bondye fè l deja. Bondye fè l deja. Oh wi, m temwanye. Leve men w pi wo, pi wo, pi wo, pi wo, pi wo. Bondye beni nou maten an, nou salye w dans le nom de Jésus. Pèp lapriyè délivrans, nou salye w dans le nom de Jésus. Fè kòmsi se ou menm sèl ki la. Oh wi, m temwanye. Pèp lapriyè délivrans, nou salye w dans le nom de Jésus. Degaje w, degaje w, degaje w. Nou salye w dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. Nou salye chak moun ki pral konekte ansanm avèk nou sou YouTube la. Nou salye chak moun ki pral konekte avèk nou sou Facebook la. Nou apèn sot sou Facebook la, nou monte sou YouTube la. Ke Bondye kapab beni w, beni, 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 beni. Nou pral lapriyè ansanm. Byen ke nou pa prese, nou sot sou Facebook la, donk nou kapab antre sou YouTube la. Pou n al lapriyè Lesenyè ansanm. Pou n al kot Lesenyè ansanm, ansanm, ansanm avèk nou la. Beni! Nou salye tout nouvo abòne nou yo, frè Dicanes. Nou salye w mon frè dans le nom de Jésus. Nou salye tout moun, amèn. Frè Francisco, nou salye chak moun ki fè pati de ministè de la prière délivrance ki ansanm avèk nou, ki toujou sipòte ministè a. Frè Annie, nou salye w dans le nom de Jésus. Nou salye chak moun ki te fè pati ministè de la prière délivrance. Sè Ronique, nou salye w dans le nom de Jésus. Nou salye frè Paul, Emmanuel Paul, nou salye w dans le nom de Jésus. Nou salye chak moun ki fè pati a. Sè Litane Joseph, nou salye w maten an. Sè Kerline Dorilis, nou salye w maten an. Nou salye chak moun. Aimé Joseph, nou salye w. Nou salye chak moun ki fè pati ministè de la prière délivrance. Gilbert, nou salye w dans le nom de Jésus. Paul Olivier, nou salye w dans le nom de Jésus. Jodi a, m santi se sa se sou kè m pou m salye pèp Amèn ki fè pati ministè de la prière délivrance. Frè Maken, nou salye w dans le nom de Jésus. Maten an, nou salye tout blan ki fè pati ministè de la prière délivrance yo, ki toujou la pou sipòte nou nan mezi yo kapab. Nou salye chèf nou, nou salye tout moun an jenerasyon an jenerasyon. M bat yon gwo aplodisman pou nou tout moun ki fè pati ministè a, ki toujou sipòte ministè de la prière délivrance ki dirije pa notre frère Liens Gloria. Toujou sipòte ministè de la prière délivrance, lè w fè sa, li fè kè nou bat fò anpil anpil. Sa fè ke Bondye kontan tou paske ministè a ap grandi, ministè a pa kanpe. Toujou sipòte Radio Bethel. Frè Gary nou salye w dans le nom de Jésus mon frère. Nou salye w dans le nom de Jésus. Nou salye Meyèt, ki tant Mistik. Nou salye chak moun ki fè pati ministè de la priyè délivrans. Kite mwen leve. Se Will Laura, nou salye w dans le nom de Jésus, tant Brezil, ki toujou sipòte ministè de la priyè délivrans. Mèsi pou a chak moun ki toujou patisipe. Altidor Lisma, nou salye w mon frè ki fè pati ministè de la priyè délivrans. Nou pral priye pou moun sa yo ki toujou sipòte ministè a. Paske ministè ap grandi. Ministè ap grandi. Nou salye frè Ismith et tante Mystique. Pastè Eddy Edouard, nou salye mon frè, kèlkeswa kote w ap gade nou, kèlkeswa kote w ap tande emisyon nou. Bondye beni chak moun nou site, byen ke gen moun nou pa site, men Bondye kapab beni w. Frè Sinevil Laura, nou salye w mon frè. Nou salye w mon frè, nou salye w, nou salye w dans le nom de Jésus. Sè byenerèz k ap swiv etant an Frans, nou salye w. Sè Rosalinda etant Miami, nou salye w dans le nom de Jésus. Pouse yon kri pandan 3 fwa, rele Jezi ou pa kapab ankò. M pa konn ki ènmi k Nou salye frè Junior etant Miami. Bondye beni w mon frè, nou salye w maten an dans le nom de Jésus. Frè Eli, nou salye w mon frè e ki fè pati ministè de la priyè délivrans, nou salye w. N ap salye chak moun ki fè pati ministè de la priyè délivrans maten an menm. Eniz, nou salye w sè pa nou an. Nou salye w maten an. Beni an. Kite je w fèmen yon moman. Toujou sipòte ministè de la priyè délivrans, salye, salye chak moun maten an. Sè Medou, nou salye w mon frè dans le nom de Jésus. Kite Bondye beni w maten an. Tout moun Sendomeng yo, Bondye beni nou. Tout moun Chili yo, Bondye beni nou. Tout moun Miami yo, Bondye beni nou. Tout moun Boston yo, Bondye beni nou. Frère Annie dans le Seigneur, que la grâce de Dieu vous soit multipliée. Ou ka mouri se vre lè Bondye vle, men dyab pa ka manje w avan lè. Louka, nou salye w mon frè. Touye w. W ap mouri lè Bondye vle. Leve men w pi wo, pi wo, pi wo, pi wo, pi wo. Pa kite dyab rasyal ka pran ti presyon. Pa kite malfektè ka pran ti presyon. Non, jamè. Prale lè Bondye rele w. Leve men w pi wo. Jodi a nou pral priye pou sezon mwa desanm sa a. Gen moun ki mare, gen moun ki anchene. Gen moun ki kay bòkò kounye a. Gen moun kounye a dyab ba yo defi. Dyab di kanta pou yo menm, se tande y ap tande yo pwogrese, se tande y ap tande yo avanse. Nou pral lapriyè pou moun sa yo, pou sa k pa kapab yo, pou sa ki sou kabann lopital yo, pou sa k pa gen rele k pa gen reponn yo. Nou pral lapriyè pou moun sa yo. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Pa bliye n ap jwenn lekti dans la parole de Dieu, Psaume 27. Nou pral li à la gloire de Dieu. Nou pral li l à la gloire de Dieu. Kite je w fikse anlè konsa. Wi. Nou pral li sòm nan byen rapid. Sòm 27. Lapriyè pou fè lwanj Bondye. Se yon sòm David. Senyè a se limyè mwen. Se li ki delivre mwen. Ki moun ki ka fè m pè? Se Senyè a k ap pwoteje m la, se Senyè a k ap pwoteje mwen. Ki moun ki ka fè m tranble? Lè mechan yo ap mache sou mwen, lè lènmi m yo ap mache chèche touye mwen, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Menm si tout yon lame ta sène m toupatou, mwen p ap pè anyen. Menm si yo ta fè m lagè, m ap toujou gen konfyans nan Bondye. Mwen mande Senyè a yon bagay, yon bagay mwen anvi anpil anpil. Se pou m ta pase tout lavi mwen lakay Senyè a, pou m ka gade bèl bagay li yo byen, pou m ka pran tan m, pou m ka kalkile lakay nan tanp ki apa pou li a. Jou malè tonbe sou mwen, l ap pwoteje mwen lakay li. L ap kache m byen fon nan tanp li a. L ap leve m mete m yon kote pou anyen pa rive m. Se konsa m ap kanpe, m ap genyen batay la sou tout lènmi k ap sènen m yo. Parole du Seigneur. Jou malè tonbe sou mwen, l ap pwoteje frè Oliens lakay li. L ap leve m mete m yon kote byen fon pou anyen mal pa rive m. Se konsa n ap genyen batay la. Menm si ènmi an ta vle fè nou lagè, nou p ap pè anyen. Menm si mechan ta vle fè n lagè, nou p ap pè anyen. Fòk nou genyen batay la. Fòk frè Wilguens genyen batay la. Fòk nou genyen batay la. Senyè a se limyè mwen, se li ki pwoteje mwen, se li ki delivre mwen. Ki moun ki ka fè m pè? Ki moun ki ka fè m tranble? Se Senyè a k ap pwoteje m lakay li. Jou malè tonbe sou mwen, l ap pwoteje m lakay li. Anyen mal p ap rive nou. Se konsa n ap genyen batay la sou tout lènmi k ap sènen nou yo. Paske l di nan Sòm 118, pito nou chache pwoteksyon anba zèl Senyè a, pase pou mòn ki konte sou mòn. Chache pwoteksyon se la ki gen lavi ki p ap janm fini an. Alelouya. Epi n ap genyen batay la. Fòk nou genyen batay la. Mwen mande Senyè yon bagay. Yon grenn bagay mwen anvi anpil anpil. Se pou m ta pase tout lavi m, se pou m ta pran tan m, pou m ka kalkile bèl bagay li yo byen nan tanp li a, nan tanp ki apa pou li a. Dyab pa ka ba w defi. Baka pa ka ba w defi. Sezon mwa desanm sa se sezon pa w la. Sezon mwa desanm sa se sezon pa w la. Ou menm dyab ba w defi. Baka ba w defi, li di kanta pou ou menm, ou p ap janm avanse. Kanta pou ou menm, ou p ap janm pwogrese. Ou menm kounye a menm nan mwa desanm sa, y al vann ou yon peristil, y al vann ou kay yon ajimal. Sezon sa se sezon mwa desanm pa w la pou nanm ou vin sove maten an. A la glwa de Dye. Pa bliye ou menm ki Ayiti, toujou sipòte ministè de la priyè delivrans. Ou menm ki an Frans, toujou sipòte ministè de la priyè delivrans. Paske lè w fè sa, w fè kè nou bat fò. Nou pral lapriyè. Paske se yon ti tan nou te vle vin pase ansanm avèk nou. Nou vle vin lapriyè, nou vle ap lapriyè pou nou vle ap nou nouvo abòne nou yo. Nouvo abòne nou yo maten an. Ki toujou kenbe ministè a. Ki toujou kenbe ministè nou an. Fòk nou temwanye maten an. A la glwa de Dye. A la glwa de Dye. Fòk nou libere! Fòk nou pot viktwa. A la glwa de Dye. Ke dyab pa ka gen pouvwa. Ke dyab pa ka gen pouvwa. Ke espri èzilis la k ap ba w pwoblèm nan maten an, ke l tonbe. Ke l tonbe. Ke l lage nan labim san fòm. O non de Jezi. Ou pa pè, ou pa pè. Ou p ap janm pè. Fè Bondye konfyans. Fè Bondye konfyans l ap delivre w. Fè Bondye konfyans l ap libere w nan sa w ye a. Bondye pa. Regrete, mizè pran. Bondye pa nan ravè. Ou pa bezwen regrete. Repons. Ou pa bezwen ap plenyen. Repons. Ou pa bezwen enkyete. Wa de glwa, wa de glwa, ou mèt antre. Kay la se pou ou, wa de glwa. Si wa de glwa, wa de glwa. Oh, mèt antre, baba. Kay la se pou ou. Wa de glwa, wa de glwa. Mwen la. antre nan kay la, mesye. Mwen ap antre nan kay la. Wi, wi, mèsi, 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 mèsi. Se sa, se sa. Wa de glwa, ou mèt antre. Ou mèt antre. Kay la se pou ou, al ni glwa, ou mèt antre. Ou mèt antre. Ke Bondye beni w maten an. Aba, kay la se pou ou. Bondye beni w. Frè Eli Noël, nou salye w. Se sa, wi, se, wi. Ou mèt antre. Frè Annie Jean, nou salye w dans le nom de Jésus. Frè Lefils, nou salye w, mon frère. Se sa. Se sa. Ah, kay la se pou ou. Ou mèt antre. Kay la se pou ou. Ou mèt antre, papa. Lavi m se pou ou. Oh! Ou mèt antre. Frè Joël se pou ou. Mesye, gade levanjil maten an. Fè sa w vle. Frè Joël se pou ou. Wa de glwa. Site non moun sa. Ou mèt antre. Frè Joël se pou ou. Wa de glwa. Ou mèt antre. Frè Hugues se pou ou. Wa de glwa. Frè Josué. Ou mèt antre. Wa de glwa. Wa de glwa. Ou mèt antre. Kay la se pou ou, wa de glwa. Ou mèt antre. Ou mèt antre, papa. Kay la se pou ou. Pa bliye, radyo sa pral tout kote. Radyo nou menm, Bondye pral mete sou pye. Petèt Sen Michel de Latalay. Vizyon sa ap travay. L ap Ayiti. Radyo lapriyè delivrans pral Ayiti. Paske n ap travay sou pwojè a. Nou gen 2 moun, 3 moun k ap travay sou pwojè a pou radyo a kapab sou pye. Si w pa panse, lapriyè delivrans, l ap sou pye. Lapriyè delivrans lan prale Ayiti. Paske gen moun ki mare. Paske gen moun ki anchene. Paske gen moun ki kay bòkò. Gen moun ki gen dezan, twazan y ap imilye. Dyab ba yo defi. Dyab ba yo defi, li di kanta pou yo menm yo pap janm tann yo fè moun. Men Bondye gen konpasyon pou nou tout. Radyo pral libere moun Ayiti, l ap libere moun Chili, pral libere tout kote. Tout kote w ap kapab jwenn radyo a. Bondye beni w. Nou pral lapriyè. Nou pral lapriyè, nou pral lapriyè. Resevwa gras la, resevwa. Resevwa madi 55 sa, degaje w. 55 sa, resevwa. Resevwa. Se sa. Pandan ap antre a gen maladi l ap met deyò nan vi. Kite Bondye beni w. Mon frè. Zanmi l ap met deyò nan vi. L ap elaji espas ou. L ap travèse w lamè wouj la pou l travèse. Postula a Universidad de las Américas y obtén becas de hasta 100% del arancel. Simula tu beca en admision.udla.cl. Nou gon ti anons m ap fè pase la. Ou menm ki ta anvi achte yon bèl bagay pye, yon bèl rad, yon bèl souvètman, pase kay Eli Nwèl. L ap tann nou. Li gen pou granmoun, li gen pou timoun. L ap tann tout moun. Yon moun ki ta vle achte yon bèl soulye, yon bèl tenis, yon bèl grenn boksè, frè Eli Nwèl ap tann ou. L ap tann ou. Pase vizite l kounye a menm, w ap jwenn li. Kontakte m ansanm avè l e tou sa tou m ap ba w nimewo l epi w ap kapab rele l nan nimewo w ap kapab jwenn li. Eli Nwèl ap tann nou tout. Amèn. Ou mèt antre. Ou mèt antre, kay la se pou ou. Ou mèt antre, baba, kay la se pou ou. Wi, Jezi, Jezi Kri. Pase kay Eli Nwèl, l ap kapab jwenn tout sa ke nou bezwen yo. Ou mèt antre, kay la se pou ou. Di sa. Alelouya! Frè la se moun. Mwen tande. Pou mwen tande. Frè la se pou ou. Pou mwen tande. Ann al lapriyè, ann al kote Senyè maten an. Donk, nou pral ale. O non de Jezi. Seyè, Dye Toupisan, Pè adorab, an Jezikri, Papa nou ki nan syèl la. Nou beni non, nou egzalte non, nou glorifye non, Seyè. Pou sa w ye, pou sa w ap kontinye fè, Seyè. Maten an, nou desann devan w pou n di w mèsi. Nou desann devan w pou n glorifye non, pou n egzalte non, Seyè. Paske w se doktè pa ekselans, Seyè. Paske w se yon Bondye ki kapab, Seyè. Lè w pale, Seyè, pèsonn pa ka di non. Lè w pale, latènite anvayi, Seyè. Lè w pale, monn envizib pa ka kanpe, Seyè. Men maten an, nou vin devan w. Nan le non de Jezi ki te mouri sou le bwa di Kalvè, ki te vèse san l pou nou maten an menm, Seyè. N ap mande kounye a menm, Seyè, di kondwi nou pou n pa tonbe nan tantasyon. Malgre dyab la ap fè plan, malgre imilyasyon ke n ap pran, men dyab la toujou kanpe la pou l detwi lavi nou. Men maten an, nou deklare dan le non de Jezi. Seyè, maten an, nou vin devan w, Seyè. Nou vin mande w kounye a menm, Seyè Dye, di yon mo pou sa ki malad yo. Di yon mo pou sa ki pa kapab yo. Paske gen sa ki mare ki pa kapab. Alelouya. Gen sa ki anchene kay bòkò, Seyè. Gen sa kounye a menm, Seyè Dye, ki mare. Gen sa kounye a menm, Seyè Dye, nan mwa desanm sa, ki al vann, ki nan monn envizib kounye a menm, Seyè, ki mare kay yon majimal. Kounye a menm, Seyè Dye, n ap mande kounye a menm, Seyè Dye, voye dife kèlkeswa kote l mare. Voye dife kèlkeswa kote l anchene. Voye dife nan monn envizib kounye a menm, Seyè Dye. Voye dife, Seyè Dye, al deanchene kote l mare a menm, Seyè. Kounye a menm, Seyè Dye, n ap mande kounye a menm, Seyè Dye, di yon mo pou sa ki sou kabann lopital yo. Di yon mo pou sa ki sou kabann lopital yo, ki pa gen rele, ki pa gen reponn. Kounye a menm, Seyè Dye, gen moun ki sou kabann lopital la, ki nan sal operasyon an. Depi nan sal operasyon, Seyè Dye, dlo sa pa janm ka seche nan je l. E maten avèk pouvwa w, avèk fòs ou, otorite w, Seyè. Men kounye a menm, Seyè, ke l san zefè, ke l san zefè, kèlkeswa kote yo t al vann ou. Dans le nom de Jésus, avèk fòs, otorite, pisans Bondye ba nou lòd pou n pase kounye a menm. Ke moun sa pèdi batay, ke l pèdi batay, ke Èzili sa pèdi batay, ke Èzili Ezeou sa pèdi batay, ke Èzili Jeou sa pèdi batay, Èzili sèt kout kouto pèdi batay, fanm Èzili kriminèl pèdi batay, fòs fènwa pèdi batay. Fòk nou libere o non de Jezi, fòk nou libere o non de Jezi. Nou pa esklav peche ankò, nou se pitit Bondye maten an o non de Jezi. Maten an Seyè Dye n ap mande w kondwi nou pou n pa tonbe nan tantasyon, paske gen moun ki pa jwenn chans la. Seyè gen moun ki soti ki pa antre, gen moun kounye a menm Seyè Dye se nan sal operasyon yo ye. O non de Jezi, e priye dans le nom de Jésus qui vit du siècle des siècles. Amèn, amèn. Seyè Dye n ap mande kounye a menm Seyè Dye, nouvo abòne nou yo, n ap mande kounye a menm Seyè Dye, gen sa ki mare, gen sa ki mare ki anchene kay bòkò Seyè Dye, di yon mo pou yo, di yon mo pou madanm yo, di yon mo pou sè frè Lucas Seyè, di yon mo pou sè Dikanès Seyè Dye, kounye a menm Seyè Dye ki pa gen rele kounye a menm, amèn, amèn, ki t al teste kowona Seyè Dye ki soti pozitif, men Seyè Dye ke tout sa ki enposib pou ou Seyè menm panse l ke l posib pou nou Seyè Dye, ke tout sa ki posib pou nou, dans le nom de Jésus, ke l posib pou nou. Ke tout moun ki t al teste tès kowona ki soti negatif, o non de Jezi, ke tout moun ki t al teste tès kowona maten an menm, ki soti pozitif, ke yo soti negatif dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Pran kontwòl chak moun ki te abòne avèk ministè de la priyè delivrans, paske yo pa gen rele, yo pa gen reponn. Pran kontwòl yo Seyè Dye, pran kontwòl yo Seyè, paske yo pa kapab. Se sèl ou menm yo genyen. Yo pa gen lòt moun ankò yo pral rele Seyè. Pran kontwòl yo. Pran kontwòl sè nou. Pran kontwòl legliz nou. Pran kontwòl frè Anis, Seyè Dye. Pran kontwòl madanm ni. Pran kontwòl sè frè Francisco, Seyè Dye. Pran kontwòl madanm ni. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Maten an menm, maten an menm, Seyè, fè on lavaj ki a opere. Fè on lavaj ki a opere maten an. Que la droite de l'Éternel manifeste, que la droite de l'Éternel est élevée. Je ne mourrai pas, Je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Nou p ap mouri, n ap viv pou nou wè laglwa Seyè. Nou p ap viv, nou p ap mouri, n ap viv pou nou wè laglwa de Dye Seyè. Pran kontwòl sa ki Miami yo. Pran kontwòl sa ki an Frans yo. Pran kontwòl sa ki Brezil. Pran kontwòl sa ki Chili. Pran kontwòl sa ki Mexique. Pran kontwòl sa ki Miami. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi ke yo pote viktwa. Mwa desanm sa, se yon benediksyon. Seyè nou vin pote w plent. Sezon mwa desanm sa, dyab ki pral ba yo defi, bagay ki pral ba yo defi, o non de Jezi, yo pral libere. O non de Jezi, yo pral pote viktwa. O non de Jezi. O non de Jezi. Ministè de la priyè delivrans pral libere menm jan ke l kòmanse fè l nan Sendomeng, l ap fè l, l ap fè l Ayiti, li pral fè l pou ou konsa tou. Fè Bondye konfyans, l ap delivre w nan sa w ye. Fè Bondye konfyans, l ap delivre w. O non de Jezi. Amèn. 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 Au nom de Jésus qui vit aux siècles des siècles. Amèn. Mèsi a chak moun ki t ap swiv nou. Mèsi a chak moun ki t ap patisipe avèk nou. Mèsi a chak moun ki pral konekte. O non de Jezi, o non de Jezi ki vi i syèk de syèk. Amèn. Nou se pitit Bondye. Nou p ap janm pa pitit Bondye jiskaske Jezi retounen. Seyè, toujou kenbe nou pou n kapab fè levanjil. O non de Jezi. Amèn.